Jodi a, nou gen yon bòn nouvèl pou ou. Èske ou gen yon talan kèlkonk oubyen yon konesans nan nenpòt domèn nan? Ebyen, jodi a, nou pral montre w kijan pou w evolye l. Byenvini nan Pwojè509.com. Pwojè 509 se yon platfòm ki la pou sipòte tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ye a, nan 3 domèn sa yo. Nimewo 1 an, ou ka aprann anpil bagay ladan l nan nenpòt domèn nan. Pa egzanp, kijan pou fè lajan online, kijan pou jwenn yon bous etid, kijan pou jere sante w, avèk anpil lòt bagay ankò. Dezyèm fason an, ou kapab fè kòb sou platfòm sa chak jou avèk konesans ou, san w pa bezwen anpil followers. Nimewo 3, si w se yon ekspè, yon pwofesyonèl, n ap ede w chèche travay, Ayiti kou aletranje. Isn't that awesome? Sa se yon bèl bagay! Ou menm k ap gade m la, èske w renmen sa? N ap mande w pou fè 3 bagay sa yo, premyèman, abòne sou chanèl la pou plis enfòmasyon. Dezyèmman, ale sou website nou an ki se www.projet509.com epi twazyèmman, si w se yon volontè ou ta renmen ede, nou pa gen pwoblèm, nou la 24 è sou 24. M ap di n mèsi anpil, babay.